Epi m di, oh, an se la nèg yo konn rele Stad Sylvio Cator a janm konsa, m ap gad Stad Sylvio Cator, m ap gade, lè misye ap pase avè m, misye ap di m sa se lali, m pa konn sa k rele lali. Nèg timoun, ou konprann? L ap di m wi se la, wi, gon matant ki rete la k rele Tètè, mant Tètè ret la. M di oke, oke. Men, sa l ap di m yo, se pa yo ki enterese m, se Pòtoprens lan ki enterese m. Lè m rive, misye ban m manje. Manje pa enterese m. M pa konn kilè pou nèg la pran lari avè m pou l al montre m Channmas. E dan la sware vre, misye di m, a fò m al montre w Channmas wi. M di, eh! Priyè m yo reyalize. Misye soti avè m. Alepòk, Ayiti te bon. Ok, montre m Channmas, m ap gade yon pakèt bagay k ap fèt Channmas. Epi se konsa, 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 m ap pral Pòtoprens ap pot pwovizyon ale detanzantan. Yo vin fè m konfyans paske m se yon nèg ki aprann yon bagay yon sèl fwa. Nan lavi m konsa m ye. M aprann li yon sèl fwa, ou pa bezwen aprann mwen l de fwa. Epi m vin konn Pòtoprens tankou yon nèg ki te abite Pòtoprens, m konnen l trè byen. Ok? Kisa k fè m pataje ti bagay Pòtoprens sa avèk nou? Se lè m ap gade pou m wè, m ap fè yon konparezon ant yè avèk jodi a. M wè se de bagay ki diferan. E pou m di w ke vèsè sa a m te sot pataje avèk ou a, se li menm ki motive m pou m konprann reyalite sa a. Yè, m te gen gwo pwoblèm pou m te konn Pòtoprens. Jounen jodi a, yo mèt ban m Pòtoprens pou lajan, pou piyay. M pa bezwen l. M pa bezwen l ditou, ditou. Moun Pòtoprens ap chache vil de pwovens kounye a pou yo sere. Aktyèlman, ok, si yon moun bezwen gen pwoblèm avèk ou la, se di l ap voye w Pòtoprens. E yon moun mèt ap peye milyon la pou l ta di l ap voye m Pòtoprens. M pa prale Pòtoprens, m te bezwen konnen lontan, ki te yon gwo rèv pou mwen. Men kounye a l tounen yon simetyè pou tout moun, pou tout Ayisyen. Èske se posib? Èske peyi sa ka fini konsa? Alò, Bondye gran. Bondye gran, li mèveye.